Li menm pou m poste. Li gon foli mari m, li gen foli kalib fanm sa. Ki fanm? Hey! E pa mwen k di w pa chwazi fanm pou w poste. Mikey! Eske Mikey la? Eske Mikey anba live la? Mikerline Pierre! Li se madanm jounalis Simon. Bon, timoun kòman nou ye? Sonje mwen di nou sa deja, sou chanèl sa nou pa fè zen, ni nouvèl. M al chache zen an, nouvèl la kèlkeswa kote l ye, m pote l vini sou chanèl sa pou nou. Nou sonje de moun sa, m pa ka di zen paske de moun sa yo se, m ka di de moun, se de moun, de figi egzanplè nan kominote nou an, nan sosyete nou an. E se moun ki pase de prezantasyon deja, se Lynn avèk TT. Moun sa yo nou bif il y a de cela 2 ans. Eben, an 2025, bif sa a still kontinye. Donk, ti bagay k ap fè gwo aktyalite nan moman an la, se Lynn avèk TT. TT ki bay Lynn defi pou l lonmen non l sèlman, epi l pral lage nude li. Eben, Lynn yè swa moute nan live, l ap montre ke l pa pè, l pa pran nan presyon. Si m te ka kontwole, m t ap konte konbyen nombre de fwa te site non TT nan live yè swa, nou pa konnen. Donk, nou pa konn kòman bagay sa ap fini, bagay sa kòmanse pran yon lòt anplè, yon lòt tansyon ki vrèman, vrèman vle rive lwen. Donk, m ap lèse nou swiv yon ti ekstrè de live sa, kòman Lynn, ti koze a Lynn t ap pale, t ap dekri, t ap eksplike kiyès ki sitwayen sa. Mwen se sèl li menm pou m poste. Li gon foli mari m, li gen foli kalib fanm sa. Ki fanm? Hey! E pa mwen k di w pa chwazi fanm pou w poste. Mikey! Eske Mikey la? Eske Mikey anba live la? Mikerline Pierre! Li se madanm jounalis Simon. Ou konn poukisa m p ap site non l? M pral moutre nou la. Nou te di n ap kòmanse a Ice, moun yo vini. Kòman nou YouTube nou ye? Moun nou yo la? Eskize m moun YouTube mwen yo, mwen konnen nou toujou la ansanm avèk mwen, but nou te gen yon travay espesyal nou t ap fè. Dayè nou pa konn live. Live la se jis pou bay repons ansanm avèk yon malandren, ansanm avèk yon ti nèg ki sot lwen nan lespri l, ki toujou rete menm kote l ye a, l pa grandi. Alò live la, se pou sa l te ye. Se pa ke m pa ka site non, non, nou konn tout jounen m site non. Men game nan e konsa l play. Lè n ap di m pa ka site non, ban m moutre nou kòman jwèt la jwe. Se menm jwèt la n ap jwe la. Paske nou menm nou pa konprann. Nou pa konprann. Hein? Ah. Jounalis sa, jounalis Simwa ki pa janm ka di kote l te lekòl la, IKòp, ÒKÒP, pa gen moun ki ka konnen, bon, ou pa t frekante inivèsite Notre Dame d'Haïti. Ou konprann? Ou pa gen okenn pwòd pou di ki kote w te ye, ki è nòmal. So, jounalis Simwa, lè li gen yon pwoblèm avèk fanm, fanm ki enfliyant, fanm ki gen valè, fanm ki p ap mache trennen dèyè l, fanm ki pa jape l, gen fanm dèyè l, li gen fanm ki restavèk li, li gen fanm tout sa l di yo bat bravo. Men lè w se yon fanm ou pa aksepte fè sa, sa ba l pwoblèm. Ou dwe toujou ap mache dèyè l. So, m ap kòmanse ansanm avèk sa jounalis la di. Premye bagay li fè, m pa konn si n sonje Kettia Jean Pierre ki te bon zanmi l. Li se yon moun ki nan kòlèt. Li sou moun, li angran. Li rantre nan kòlèt ou. I heard something. Li rantre nan kòlèt ou, epi lè l fin rantre nan kòlèt ou, moun santi bon, li tankou yon pis, li pa vle soti. E depi gen fanm nan relasyon an, li soti pou l divize w ansanm avèk mari w. Se sa l fè. Li pa ka wè relasyon moun k ap mache. Mikey, ma chérie, est-ce que tu es là? Mikey, are you there? I want you to sit there. I don't have any problem with you, my love. I'm telling the truth. I just want you to be the woman that I am because your husband wants someone like me. I want you to be that person. Se nan rèv li ta reve gon fanm tankou m. So, bat pou yon fanm tankou m. Vin chita. So premye sa l fè, lè l rantre nan relasyon w, li wè relasyon ap byen mache, li soti pou l kraze l. Sa se Kettia Jean Pierre, m pa rekonèt li. Li monte sou rezo a. Men pòs li. E devan nou tout li fè l. But anpil nan nou pa gen kapasite de refleksyon. E n ap di tenten nou pa konnen. E sa se bagay li di an piblik. Ou se jounalis, ou gen mari, epi depi w al travay, se nan biwo defansè a, li t ap pale de Pierre Espérance. Nan defansè a, ou pase jounen w. Li lojik pou w kanpe bò kote l wi. Kite m fin konpile dosye m. Of course, jounalis la toujou gen dosye pou tout moun. Sitou kidnaping nan. Pral gen gwo zen wi nan vil la. Pandan nou menm n ap di fanm sa renmen zen. Pa gen zenyèz pase jounalis Simwa non. Paske se zen ansanm avèk gang ki fè paj li. Ki sijè ou konnen l konn ka pale? De kisa l ka pale? Non. Dayè Simwa jounalis, ou konprann, y ap moutre w di A E I, yo pa t gen tan pou yo te gen tan fòme w c'est quoi la communication? Tu dois vérifier tes informations, tu dois les analyser, tu dois être sur le terrain. Il n'avait pas le temps d'apprendre tout ça, n'est-ce pas? He didn't have time. So now, li chita lakay li, yon moun rele l di l, entèl nan gang wi, entèl nan gang, entèl nan gang. Pa bezwen di w kòman seksi pase. Paske depi de twa moun di enfòmasyon an bay li, li bon. Nou tout nou konn sa. Wendy cheri! Nan woule tete pèp la, y ap mouri tankou seksi. Alò jodi a se yon kou m ap fè pou yo epi Mikey èske w la paske gen bagay nou pral pale antanke fanm. Nan pati pa Mikey a nou pa bezwen ret la paske gen bagay nou p ap konprann, gen bagay nou p ap konnen. Men si n vle n a tande. So sa se yon moun li te byen, moun ki te bon zanmi li byen a ni mari ni madanm. Dam nan fèk rive Kanada, li monte sou rezo a, li nan kont ansanm avèk yo, kèk vye kraze l mande dam nan wi. Travay li, li pa respekte mari moun. Kèk vye kraze l mande. Otomatikman l mande w vye kraze a. Ou pa vle? W ap gade l ap flanke yon dosye sou ou. Ayayay! Gade m la toujou pou tenten m konnen yo di. 2 zan depi w gen yon foto nan men w, m ap fwenk fè w lage foto a. Mwen di w se mwen ki te parèt toutouni devan w. Non sèlman m parèt toutouni, m pa t pou kont mwen, m te ansanm avèk mari m. Mari m di m men al jwenn li. Yes! E sa w pa vle tande a? Paske se ansanm nou ye. E mari m di si w ta pran, w ta pran ni li, w ta pran ni mwen. Lage l! Mantò, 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 w pa gen anyen. Grapyay! Rizèz kòm gason. Sa se konsa lavi li fanm. Li lage premye sa la a. Pral gen gwo zen nan vil la. Epi, ki mirak li pa di w randevou pita? Paske se sa yo pou fè l fè yon ti like. Ou konprann? Paske li pa gen okenn enspirasyon pou l poste, li pa ka motive, li pa ka di anyen. Ann kontinye gade ansanm avèk pawòl li. Li di w konsa, li kontinye wi. Nan yon jounen lè sa, ou wè maten an m te ba l defi, m di l, m konnen ou pral plede poste la, paske m konn riz li. Fòk ou konnen l pou kapab goumen avè l. Bon zanmi l, moun ki te bò kote l. Kèk bagay moun nan di ki ale ansanm avèk opinyon l oubyen kèk vye kraze l mande dam nan. Otomatikman l mande yon vye kraze ou pa dakò, li di l pral kraze fwaye w. M pral ba w prèv la. E pa di m ap di nou non, tann mwen e mwen k ap di nou. Mwen di nou sa, nou panse se blag, depi w konnen w pa klè, pa tante atake m! Depi w pa klè, pa atake l. Ou konn poukisa? Depi w atake l, ou tou pa klè! Depi w atake l, ou pa klè, moun santi bon! Ou te mèt te pwòp kou pwòp. Ou te mèt te santi bon kou santi bon. Kòman atak la fèt? Si l di yon bagay sou paj li, ou pa gen dwa opoze! Men si l t al lekòl, li t ap konn c'est quoi la tolérance. Tu as ta page, tu as le droit de dire ce que tu veux dans ta page. Tu as le droit d'amener ton public la façon dont tu veux. Moi, j'ai ce même droit. Èske moun santi bon yo pa konnen m gen menm dwa a? Èske nou pa konnen m gen dwa di sa m vle? Mwen menm, mwen viv ansanm avèk yon respè. Kote m di m p ap di betiz, sa se liy mwen. Men apre sa, antanke pèsonaj piblik, mwen gen dwa pou m pale de sijè mwen menm mwen santi m kapab, ke anpil nan nou poko konn sa. So, depi w atake l, se di w di yon bagay ke li pa aksepte. E sa ka t ap klè. Li vyole l. Wi. Misye s on vyolè. E gen anpil bri kouri ki di w li kite Ayiti pou vyòl, mwen menm mwen konfime l. Ou konn sa k fè m di w m vyole l? Li fè konprann ke ti pitit k ap okipe manman l lan chaje nèg. Li toujou anvi pale de fanm. Depi tande gon bagay de fanm, se li k premye k ap pale de fanm, k ap di fanm te isit, fanm te la. Pataje live la bann sadik. E mwen k pou di nou sa. Al bay pawòl la ban mwen. Bann fanm! Nou sipoze kanpe dyanm. Aba vyolè, aba asasen. Li pran ti pitit la, li di se ti kouzin li li ye, li voye l al an Repiblik Dominikèn pou okipe manman l. Mantò, mantò, mantò. Tout lè l te fè nou kwè manman l Ayiti, manman l pa t janm Ayiti. L ap fè gwo gòj. Eh! Tèlman kenbe sekrè. L ap di w manman l Ayiti, nèg yo al chèche kot manman m ye. Li pa t ap janm. Nan pran nèg kawòd konsa, di l al Ayiti w ap wè. Menm mache l pa fè, se online li order. So l pran ti pitit la, ti pitit la genlè te anfòm. Kounye a lè m gade l voye yon voice pou mwen, li menm k ap pale ansanm a ti pitit la. M di, oh! Poukisa w ap di l bagay sa a? Li di men, monchè, machè s on ti bouzen li ye. M di, way! Se lajenès timoun nan ye. Hein? Se tou nòmal, li di, oh, l ap mete vi manman m an danje. L ap pale ansanm avèk tout ti bandi yo, gon bann bandi an Repiblik Dominikèn. Lè m gade, m wè jounalis la ap fè jalouzi pou moun li di m swadizan ti kouzin li an. Epi w konn sa l di m? Nan mitan lannuit, l al verifye pou l wè si ti pitit la vyèj. M di, oh! Sa sa vle di? Li di, oh wi, lè moun ap plede pase gason sou gason konsa, gen bagay fò w konnen. E moun li ye? Ou pa bezwen konnen lè sè Roselande, videyo l te pran lari, ou wè tout konvèsasyon sè Roselande lan, l mete l. S on nèg, depi l ap gade fanm, on nèg ki fanbre. Bon, li di l nan live. Li di w m renmen fanm. Li fanbre e li mawozo. Depi l pa ka pran w, swa l vyole w ou dimwens li fè asèlman sou. Pandan l malad la, gen yon nurse k ap rele l nan telefòn, pale avè l, se enfòmasyon sa l t ap di a. Miss Fede Fleur! Sa se makomè m, se kouzin mwen. Merci ma chérie. Lè li malad la, li gen yon nurse. Mikey, Mikey ma chérie pou nurse sa ou t ap fè jalouzi a, you was right my dear. That was his mistress. Li te moun ou te panse a. Wi. M pa konn non l, m p ap fè manti. M pa ka al di w men kiyès li ye. M pa konn non l. Paske se konsa l te di m li. Li fè m konnen li genyen yon nurse ki ap pote manje ba li, ap fè ti bagay pou li. Nurse la pandan l malad, nurse la ba l 1000 dola ameriken. E l grangou! Wè l toujou pran pòz lajan pa enterese l. Lè m di w ti nèg rizèz la, yon ti kòlòn wi. Nurse la ba l 1000 dola, l di m ta gen nurse sa k ap ban m 1000 dola, m ta vin kite entèl k ap redi di nan yon nursing home chak swa. At that time, Mikey was a CNA. Mikey, Mikey sezi wi. M pa konnen l, m pa pale avè l, m poko salye l, li wè m ap bay palmarès li. Mikey te yon CNA. Li di bon Mikey se yon CNA, li yon vye CNA, epi m wè yon nurse ki rive devan m k ap ban m 1000 dola. Li genlè panse m ta pral kite l. Si l te yon bon fanm konsa. Mikey ou la cheri? Si l te yon bon fanm konsa, m konnen li t ap jwenn nèg pran l. Li pa t ap voye chèche m an Ayiti non. Li marye an 2013, li fè pitit an 2014. N ap bay verite. Li di w pa ka fè jalouzi pou li. Mikey ap travay lannuit moun santi bon, Mikey al aprann nurse lajounen. Li fè jounen an chita anndan kay la, li p ap leve lou, li p ap leve lejè. Kisa l ap fè? Pran tripotay nan men moun. A epòk sa a, endistri gang nan t ap mache an Ayiti, but li te gon mache monopòl nan men l. Kèèt, sa e ekonomis la wi k ap pale. On mache monopòl, sa vle di se sèl li menm ki te gen gang anndan gang yo k ap ba l enfòmasyon. So, fòk li chita la, l ap pale a tout gang, li p ap manje, li p ap fè anyen. Madanm nan travay lannuit, lajounen l al lekòl, m pral ba nou istwa lekòl la, li vle se madanm nan pou fè manje. Si madanm nan pa fè manje, l pote m plent. Epi l fè kòlè, l al manje nan restoran. E sa k fè madanm nan al lekòl, li di se paske l vin twò sipèsta. Madanm nan pa ta pral lekòl. Lè m di w ti nèg konnen l wo a. nèg. Lè m di w ti nèg konnen l gwo, e m di w se madanm nan k fè sa. Lè w se yon fanm pran dwa w nan kay la. Ou pa ka gen yon mari pou konn, pou mari a panse l twò wo. Sa sa vle di sa? Li fè konnen Mikey al aprann nurse. Non, li te bus driver. Li pa bus driver. M gen video. M gen video m ap montre nou lè n ap kondwi bus. Pa kounya. Si l tounen vin anmède m ankò. Li te bus driver. Li pa bus, non, kounya l p ap fè anyen. Li jis travay sou rezo a. M p ap di l pa fè anyen paske fò m di nou sa, fò m ba nou verite a. Travay sou rezo a se yon travay lè w ap fè kontni. Kounya li jis ap fè landyèz. Sa se sa l fè kòm travay. Paske pa gen kontni, pa gen anyen, tripotay. Paske lè se jounalis, li pran tan pou analize, verifye, trete dosye. Ou konprann? So pa gen sa. So li di dam nan al lekòl, rien que pase dam nan wè l twò wo. Tout moun ap pale de li. Tout moun gade l pou yon dye. Non, m ap bay tout bagay, cheri. Tout moun ap gade l pou yon dye. Men sa m ap di nou la, yo pa sekrè non, paske menm lè l sou rezo a, li di w, entèl, Mikey pa ka fè jalouzi, l konnen nan ki kalib mwen ye, l konnen, li konnen e pa de moun. Li di l p ap janm poste madanm ni. Madanm ni pa beau à voir. M fè l poste madanm ni. Paske m te konn sa, m di, ou tèlman wont madanm ou p ap poste l. Li leve lè m fin di sa, l kouri poste madanm ni. Li fè m konnen moun mwen yo, e se sa m di w, si nan yon relasyon konsa avèk madanm ou, ki respè w ta pral ban mwen? Pou tout moun ap di entèl pral detripe m. Pa gen gason, pa gen gason non. Li fè m konnen li menm a madanm ni, Mikey si m ap bay manti di m, paske m pa konnen cheri. M pa pale a moun yo paske gen bagay nou pa konnen. Mikey li di m li bloke w sou tout paj li. Li di m li menm avè w sou rezo a, nou pa gen okenn relasyon paske l pa vle w wè. Paske ki moun ki t ap gon madanm pou madanm ta aksepte chak vire tounen w ap poste yon fanm ki gen bèl ti fòm? Pa gen moun ki t ap dakò sa. Alò li menm, e sa l pran plezi l pou l fè. Li di l p ap janm poste madanm ni. Se pa pou mesure de sécurité, e pa tout tan m poste mari m. Lè w nan sa, w nan sa nèt. Fò w gen kouy. Lè w se gason. Ou pa ka rantre nan sa. E sa m di w mwen, m renmen moun gason a kouy, m pa renmen nèg lach. Ou pa ka jwenn mwayen pou di konsa ke ou p ap poste isit, ou p ap poste lòt bò, ou l p ap poste madanm ni manti. Li di madanm ni. Li pa fyè de li, li pa poste l. Li pap janm poste l. Ki moun li ta vin poste la? On moun depi l fin marye anndan kay la, se pou l pran vye bout moumou mete sou li, epi sa k tiye l la, e kòmsi la pastè a. Li toujou ap kouri pote bagay bay pastè. Malwa l pale madanm ni konsa. Maten midi swa. Lè w wè l tonbe pale madanm ni mal konsa, m pran a bòt li. Te gen yon ti emisyon l te konn fè lè dimanch. Tout se te sou do madanm nan li ye wi. Nou menm nou pa konprann anyen nan anyen. Tout se te sou do madanm nan. Lè li, madanm nan ansent, twazyèm pitit li, se la mwen menm zanmitay mwen menm te rive avè l. Madanm nan di, Mikey èske w la cheri? Mikey di l li ansent. Li gade Mikey, li di w ansent. Mezanmi m pa konn ni youn ni lòt. Mikey tande wi, wa di m si se manti m ap bay pou m moutre w ki tip de gason w gen nan men w. Gason landyèz. E m ap tann li vin rakonte mwen menm si m te konn detripe mari m si l gon bagay li kapab di. M ap fè w kite landyèz. M tande w pral mete m toutouni. Li di madanm nan, kòman w fè ansent sou mwen nan kay la la? Oh! Epi w ap vin fè je w fè tè pou atè mayi. Tout jounen w nan kò yon pastè. Ayi sa l di m di m wi. M pa menm konn si se pou mwen pitit la ye. M pa konn kay ki pastè l mache. Li gon jalouzi ant madanm ni avèk pastè a. Jan l pale a e kòmsi pitit la pa pou li. Li di nan pwen moun enbesil konsa, nan pwen fanm sòt konsa. Madanm ni wi l ap trete konsa. Bon si ou te ka trete, se tout tan m ap flite sèvo l an prive wi. Si w ap trete madanm ou e lè w wè l pran konvèsasyon sa yo avè m, m di ase pou malerèz la. Toujou ap pran pou madanm nan wi. Mikey, te gon ti granmoun ki te gen plis pase 100 tan. Mikey pral sezi. Nan legliz la, gen lè kèk dam misyonè, li te bezwen envite dam nan nan emisyon l genyen an. Mikey pa dakò. Li vin kote m. Li di sa. Li fè m konnen moun nan tèlman enbesil, moun nan tèlman sòt. Sa sa fè l bò ti granmoun nan pou fè emisyon avè l? M t ap fè yon pakèt views wi, si m t ansanm avèk ti granmoun sa wi. Menm sa wi, l ap fè rasis ansanm avèk li. Si w pran madanm ou ap imilye konsa. Depi l on ti kont avèk Mikey, pow! Rezo a konnen. E pou l parèt fanm, fòk nou fè atansyon ansanm, fòk ou gen sekrè madanm. M poko di anyen la non, w ap di m pou m gen sekrè a. M tèlman gen sekrè, ou wè m, ou wè m pa, e 2 zan wi m fè. M ap andire pandan nou tout kòm fanm. Pandan nou tout kòm fanm ap di madanm sa ou zenyèz ou isit ou lòt bò men nou pa konprann anyen nou pa konprann son mawozo depil wèl paka mete pye sou kou li.